sa pral ankò pi frajilize basen vèsan yo e rezilta nan vil yo se ap vrèman katastwofik. Alò, pou nou konprann veritableman sa k ap pase a, nou bezwen remonte jiska 1974, jan sitwayen an te di, men m pa bezwen reprann sa. Leta ayisyen li menm li te genyen kontribisyon nan destriksyon forè a. Paske depi lè ke yo te fin pase kontra avèk de konpayi notamman Chada, yo pa t gen yon politik pou ke yo te rebwaze espas ke yo te debwaze. Sa vin fè ke sipèfisi ke forè a te genyen o depa konplètman redwi. E lè n rive an 1983, Leta ayisyen pral pran desizyon pou deklare pak la kòm espas rezève, e yo pral bay fanmi ki t ap viv nan espas la yon delè 3 zan pou ke yo kite. Men, an 1983, delè a ta sipoze fini an desanm 86. E rejim ki te la alepòk, Jean Barbé, pwojè echwe. Donk ki fè ke fanmi sa yo, yo rive ap viv nan espas la jiska jodi a. E kòman yo te fè enstale, se pa rapò avèk konpayi sa yo ki t ap travay, ebyen fòk te gen moun ki vin travay, ebyen moun sa yo menm yo enstale yo, yo ap viv la. E ki fè ke fanmi yo ap miltipliye, y ap ogmante, e ki fè ke yo konstitiye yon danje pou pak la. An jiyè 2013, alò 2012, padon, te gen yon tantativ ki te fèt pou deloje yon kantite fanmi, m kwè se te yon kantite de 142 fanmi nan pak la, e sa te mal fini kote ke 4 moun nan pak la te rive pèdi lavi yo, paske te vin gen afwontman ant lapolis avèk manm popilasyon, piske negosyasyon an pa t fèt byen, moun yo pa t vle sòti, e 4 moun rive pèdi lavi yo. Bon, pa mande m kijan sa fini, èske moun sa yo jwenn jistis, donk yo mouri. Isit, an jeneral, depi w mouri, se mouri ou mouri. Mouri. Donk, nou gen anpil egzanp. Donk, an 2013, pral genyen plizyè desizyon ki pran, ki pral, ki ta vle di, sanble ke gen yon van de chanjman ki pral pote amelyorasyon, men malerezman, desizyon sa yo te pran, men anyen pa chanje. Premyèman, an 2013, UNESCO pral deklare Pak Nasyonal Ladizil kòm rezèv byosfè, sa ki ba li yon estati patrimonyal. E an 2013 toujou, gen yon dekrè ki sòti pou delimite sipèfisi pak la, yo fè l pase a yon sipèfisi de 11 436 ekta. Donk, yo mete de bòn ki fè ke yo defini kisa pak la ye an tèm de sipèfisi. An 2013 toujou, nou genyen la directrice générale de l'UNESCO et l'envoyée spéciale de l'UNESCO à l'époque, Madame Michaëlle Jean, ki te vizite Pak Nasyonal Ladizil avèk Prezidan Martelly pou yo t al konstate kisa bagay la ye e ki desizyon ki ka pran. An 2013 toujou, yo rekrite 32 ajan sou baz kontra pou ke yo sèvi kòm ajan de forest, alò, ajan forestye pou kapab frennen yon ansanm de dega. Malerezman, jodi a n ap pale a, 32 moun sa yo redui a 3. Sa ki fè ke pratik yo ap miltipliye, dife toujou mete, bwa toujou ap koupe, siye, moun toujou ap fè bwa gra, ki fè ke anyen pa frennen, anyen pa sispann. E vrèman, nou sot konstate sa. Alò, nan kominote a, kisa nou menm nou fè? An 2020, ann akò avèk yon ansanm de jèn, nou lanse yon petisyon pou nou mande Leta ayisyen pran responsabilite l vizavi de Pak Nasyonal Ladizil. Deja 8000 moun deja siyen petisyon sa, men jiska mentnan, yo fè siy ke yo tande vwa nou, men ankenn desizyon poko pran. Ki fè ke Pak Nasyonal Ladizil antanke yon patrimwàn natirèl, ki bezwen de prizanchaj, ki bezwen yon mwayen de pwoteksyon, ki bezwen siveyans, paske sa pou nou konprann, moun yo ki ap fè dega yo, se pa etranje yo ye, se moun nan kominote a. E sa k pase, se ke se yon mank de sinèji entre les besoins de base et la protection de l'environnement. Se senp ke sa. E pwoblèm nan ap rezoud tou senpleman lè ke Leta ayisyen yo pran, m ta kab di, kondisyon sosyo-ekonomik moun yo an konsiderasyon. E se sa yo bezwen. Yo bezwen viv miyò. Yo bezwen ka okipe fanmi yo. Paske lè yo.